Bonjou bonswa tout moun, ou sou platfòm sosyal YouTube nimewo 1 pou konn tout sa kap pase sou atis ke w renmen anpil yo, men sa ki atis. Jodi a nou pral pale de Richard Cavé e Samy B, nou konnen Samy B, misye se yon ikon nan mizik ayisyèn nan avèk tout gwo hit, tout gwo bout tonton hit ke King Passy fè dan le tan, gen anpil timoun jounen jodi a ki pa viv jan de bagay sa yo. Men nan yon entèvyou ke Richard Cavé t ap fè, yo te poze l kèlke kesyon sou kesyon mizik ke l ekri, li te mansyone kèk mizik tankou Dayana, tankou Bòt la abandone ke l te pote patisipasyon pa l nan yo. Samy B pa t met dlo nan bouch li pou l te reponn e pote presizyon nan koze sa a. Avan n kòmanse, ou konn sa l ye deja, Abone avèk chanèl la si w poko fè sa. Men si w gentan abone, gon lòt bagay ou ka fè ki pi senp. Envite 2 3 zanmi abone avèk chanèl la. Sa ap fè nou plezi anpil. Ok! Donk, n ap tounen nan koze Samy B Richard Cavé. Richard Cavé ki se aktyèl chantè Kay, ebyen misye t ap fè yon entèvyou kote yo te mande l kèk mizik hit ke li ekri, li te di ke li ekri 2 mizik, pou n ka site sa yo tankou Dayana, Abandone ki se yon gwo gwo hit nan King Passy ke misye di li pote patisipasyon pa l ladan l, e genyen Bòt la tou, manmi manmi men bòt la, m pa chantè, antouka se mizik sa yo ke misye di ke li patisipe nan yo. Dezyèm kanaval ki pase, Channmas mete men nou anlè. Anpil moun pa konnen ke sa se kanaval ke m te fè, evidaman avèk rès mizisyen yo ki abandone, ke m te travay avèk ekip la, e gen bòt la. M kwè ke m te rakonte istwa bòt la. Bòt la, fò m di nou ke Black Alex te ap deyò, defen Black Alex. Misye te deyò epi misye t ap chante yon pawòl, misye di, men bòz la, depi m fimen li fè m bèl. M di, kèt, kisa n ta mete nan pawòl bòz la, olye n pa ka di bòz la, nou di, ann di yon lòt mo. Epi lè sa m ap sonje e ke m te konn al legliz e le dimanche Sacré Cœur epi tout nèg t ap abiye byen chèlbè, chak nèg ap met afè pa yo. Epi se konsa m vin ide. Epi m di, men bòt la, depi m mete l li fè m bèl. So, se konsa vin nan mizik Zam sou ou, se yon lòt mizik tou, sou albòm Vin Pase a. Anpil travay ki te fèt. Samy B bò kote pa l, aprè ke l fin tande sa Richard Cavé di yo, ebyen Samy B li menm li pa mete dlo nan bouch li pou l te reponn Richard Cavé e pote presizyon. Ann ale Samy, Ki moun ki te vini avèk ide mizik Abandone a dabò? Abandone se yon mizik, se yon mizik ke nou te fini, prèske fini avèk albòm I Like It la. Kote ke nou te bezwen yon lòt mizik pou nou te ajoute nan lis lan epi pou nou lage pwodui an, pou nou fè travay final yo pou nou lage pwodui an. Epi nou vin Fred Liver vin jwenn yon mizik tou pare, yon beat tou pare ke Maestro Telsio, ki t ap travay dan le tan nan menm studio a tou, te gentan fè, e ke li te fè Fred Liver tande beat lan. Fred Liver fè nou tande l tou. Men, a, il paraît que se Van Damme ki te gen beat la te chame avan, paske Se Van Damme ke m te wè jou sa ki te gentan pran yon fèy kare, li te gentan ap ekri, l ap fredone yon bagay sou beat lan, l ap ekri bagay. Epi nèg yo vin gen nenpòt 2 jou, 3 jou konsa y ap fè va e vyen nan studio a avèk mizik sa. Ok. Èske w konprann? Ke Van Damme te gentan a 60 pousan nan tèks li. Ok. Ok, nan ti sa w wè l di sou mizik lan. E ke men Fred Lizer menm te di, bon, kèk samdi. Vin pale w. Paske se mwen ki nan king pase, se mwen ki te gen ti talan sa, paske mwen jwe enstriman tou. Mwen jwe kibòd byen, mwen gon sans mizikal mwen son ti jan pi devlope ke lòt nèg yo, paske nèg yo lòt nèg yo pa jwe enstriman. Samy jwe kibòd? Wè, wè. Ok. M byen kontan konn sa. Sans mizikal mwen son ti jan pi devlope. Frè Dizè konn itilize m souvan nan sans sa. Li di m, Samy mizik sa gon pwoblèm. Ok Van Damme ekri yon tèks la, e jiska mentnan l akomode avèk bit lan, men nou gon pwoblèm nan nivo tèks lan kote ke ou santi ke sa n ap di yo pa entwodui, kòmsi m ta di w redaksyon an pa fèt. Entwodiksyon kòmsi m ta di w mizik lan pa kòmanse, mizik lan se yon mizik kòmsi m ta di w se an wonn, nèg yo ap voye nèg yo sou 2 jou. Konsa, m di Fred se egzakteman pwoblèm. menm mizik la sa. Mizik la pa kòmanse, mizik la pa, tèks la pa entwodui, tèks la pa gen entwodiksyon ladan l. Ok? E li di, men mezanmi, fò n fini ak mizik la wi, jwenn yon bagay, ekri yon bagay. Ekri yon bagay rapid. Mezanmi, m ale nan koulwa estidyo a, m pa menm deplase lontan. M jwenn yon vye bout kreyon mal egize. Ok. Yon bout papye neglije m jwenn nan atè nan koulwa estidyo a. Mwen ekri ti bout bagay mwen, mwen ekri l. Epi, de lwen m ap tande pawòl pa Van Damme yo, ke Van Damme te gentan mete vwa sou mizik lan avèk ti sa l genyen an. Epi, m ap tande l de lwen epi m ap ekri pa m. Ok. Lè m tounen nan bouk lan pa dèyè a kote nèg yo ap mete vwa a, mwen di Frè Duvè m jwenn yon bagay, Frè Duvè di fè m tande l. M lage l baw, Frè Duvè di waw, sa bon, sa bon Samy. Donk, Samy, Samy, la w ap pale de entwo pa w la. Yon samdi, wè, yon samdi aprè midi a. Se de bagay ki fèt deja. Si w ale sou pochèt albòm I Like It lan, w ap wè pasaj la fèt deja. Ok. Yo di w tèl mizik, tèl mizik, men kiyès ki te ekri l. Tèl mizik, tèl mizik, men kiyès ki te travay ladan l. Tout sa fèt deja. Ok. Mwen menm pòs mwen fè sou Facebook la, se pa mwen ki ta sipoze vin nan pi la. Ou pale n de Van Damme ki kòmanse ekri tèks lan. Donk entwo tèks lan se ou menm pou di ki ekri l. E pati Black Alex la se nou menm ki ba li l oubyen Black Alex lage vibe li? Alex t ap pwomne nan studio a e te la tou. Paske nou fini, paske travay li fini li menm Black Alex. Lè Bougarenx, Black Alex, nèg sa yo fin chante, nèg sa yo fin chante se yon afè de 12 ou 13 mizik konsa. Men mizik sa se te dènye ti seriz pou n mete sou gato a. Men ki te vin gentan angaje mwen menm a Van Damme. Black Alex tande beat lan, l tande mwen menm a Van Damme epi l parèt. Abandone, m oblije. Frè Divin di men sa n ap chèche. Ekoute, se konsa tout mizik ki m pase yo konstwi. Se pou di w ekri mizik ki m pase. Ide de depa la se apati de Black Alex nou jwenn li. Koute, maestro a gen, maestro a travay wi. Maestro a travay. Mwen menm, entèvansyon pa m nan m fè a, mwen fè l pou afè tèks abandone a. Tèks la, wi, tèks la. Mwen fè l pou afè tèks bòt la. Pawòl yo, ti, nou menm nan fin pase nou pa pran pawòl nan men moun. Pa egzanp, nou, alepòk, nou se sa nou ye, nou jèn. Ti mizik, gen mizik nan ki nou pase, se depi sou kaye lekòl nou yo te kòmanse ekri. Ah bon? Se nan, gen de kaye nou te lekòl menm, lè w ap gade, gen anpil nan tèks yo nou te genyen depi anvan nou vin chita nan King Pati n ap chante. Sa vle di li difisil pou yon nèg vini pou ekri yon bagay ba nou. Ebyen nan ka sa a, donk, aprè ke Samy B fin pote presizyon sa a, èske Richard Cavé nou ka klarifye misye de yon mantè? Ak tout respè ke n gen pou maestro a nou menm nan men sa ki atis nou pa deside di Richard Cavé se yon mantè. Ou menm fanatik kap gade videyo a kite yon kòmantè e di ki analiz ou fè pa rapò avèk 2 atis sa yo donk aprè yon deklarasyon konsa Samy B pote presizyon. E Samy B menm fè konnen ke alepòk lè yo te lekòl, donk se yon ekip ti jèn ki te an flèch, brenn nèg yo te anfòm, nèg yo te 9 kou 9 kou, donk nèg yo se lè yo lekòl nan ti trip yo jwenn enspirasyon pou yo ekri mizik yo, donk yo, misye menm di ke yo pat bezwen mizik, moun ekri mizik pou yo. Donk nou ka konprann sa sa vle di egzakteman. E nou konnen ke Black Alex, le phénomène, tou sa a, misye lè l antre nan studio, mwen menm mwen gen chans viv Black Alex k ap mete vwa nan mizik sou studio, misye pa gen anyen ki ekri, se just kanpe, li tande beat la, sa w tande l lage. Dayè misye pa t on moun ki te konn li, si w pa t konn sa. Donk m panse kote misye ye a, l ap repoze an pè paske li kontribye nan avansman mizik ayisyèn nan e misye te pase byen. E jiska mentnan, anpil anpil moun, jenerasyon ansyèn, jenerasyon kounya la, yo regrèt ke Black Alex pa la jodi a paske misye pa gen moun tankou l, se inik an son jan. Antouka, rest in peace Black Alex. Donk tout moun ki tap gade videyo a pa bliye kòmante, di kisa ou panse pa rapò avèk presizyon sa a ke Samy B pote pou Richard Cavé. Ou renmen videyo a, abone. Si ou pa renmen l tou, toujou abone. Paske chak videyo nou pote, nou just fè bagay yo diferan. Ok? Se sak fè nou rele men sa ki atis. Babay tout moun, randevou pou la pwochèn fwa.